Monica, renmen w se pi gwo bagay ke mwen te ka fè nan vi m. Mèsi paske ou fè vi m tèlman etonan. Ou se sèl sous mwen, baby. E mwen ta swete ke Bondye kenbe e beni relasyon sa, paske ou fè pati vi m. E m ap fè w konnen ke mwen renmen w anpil, manmi. Papi, mwen konnen w renmen m, men èske pi devan ou p ap bliye m? Èske w p ap lage m nan wout? Bebe, mwen konn eseye bliye w, men mwen pa t kapab. Tan ap pase, se plis mwen santi m ap fou pou ou. E lanmou m pou ou p ap janm chanje. Ou tèlman manke m, m pa konn si jou ap rive kote m pral abitye viv san ou. M pa kwè yon bagay konsa ap fèt. Kòman sa papi? Mwen tou avè w la epi w di mwen manke w? Èske mwen pa konble tout vid ou yo? Non non bebe, se pa sa. Pi gwo misyon mwen pral bay tèt mwen, se pou m pwoteje kè w kont tout chagren, kont tout strès, kont tout sa ki pa bon. E mwen pwomèt ou ke m ap toujou la pou m admire w, pran swen w, fè tout bagay pou ou. Je ne peux pas arrêter de t'aimer parce que tu es ma force. Mèsi papi pou pwomès lan. Men ou pako di m anyen non pou foto m lan ou t ap gade a epi w te pran kriye a. Mwen ta renmen konnen kisa w te genyen. Bebe, dèfwa mwen gade w, mwen mande tèt mwen, kisa m fè ki fè m merite yon bijou tankou w? Chak lè m pran tan m, m pran san m pou m admire yon foto, sa ban m fòs pou m damou plis manmi. Je t'aime. Bonne vie à deux. Leïka, sonje m pale w pou swadizan Kervens ou an? Maten midi swa ou nan telefòn ak jèn gason w lan. Li anpeche w fè travay mwen nan kay la. Manman, ti gason an pa move moun non. Ni tou, mwen gen dwa pou m pale avè l. Paske mwen renmen l anpil. Trè byento, m ap fè w fè konesans avè l manman, silvouplè. Kisa? Fè konesans avè l? Mwen t ap tou resevwa l pou ou ak yon po dlo. Sonje mwen di w se Chelo mwen vle pou ou. Manman, se pa ou ki pou fè chwa pou mwen. Dayè, mwen renmen Kervens, se chwa m, se chwa kè m. Mwen pa pral renmen ak yon moun ke m pa renmen. Mwen pa gen anyen ke m renmen nan Chelo. Ebyen Leïka, sou lòd ou m ap mache? Osinon sou lòd nou w ap mache? Mwen di w se Chelo mwen ba ou, epi w di se Kervens ou renmen. Ou pa gad Chelo byen? Bèl ti cheve siwo, byen boukle, bèl ti gason, li konn pale, epi li gen yon bèl ti koulè pèch. Se li menm mwen vle pou ou. Manman, pa gen anyen ki ka fè m renmen Chelo. Sèl si l ta fè maji. Li se yon moun san m pa ale avè l ditou. Ou pa ka kont volonte m manman. Ebyen Leïka, m a wè sa. Mwen vle konnen èske se ou ki manman m? Èske se pa mwen ki fè w, ki fè w vle pase m lòd la? Esther, mwen pa kache di w sa baby. Depi lè nou kite a, se premye fwa mwen konn sa ki rele vrè soufrans lan. Mwen konnen ke mwen koupab paske yon fanm tankou w ap difisil pou yon gason jwenn. Si w te ka ban m yon lòt chans, mwen t ap mache tout kote nan mond lan pou m di kijan mwen santi m ere nan vi m jodi a. Ou toujou ap fè m bagay ke m pa renmen, epi w ap vin pran pòz mande padon. Non, Estè, pa panse l konsa. Chak lè m panse avè w, kè m touche m. Paske mwen te reve toujou gen yon fanm tankou w pou m ap admire, men sa pase mal. Cheri, mwen konnen ke mwen blese w paske lanmou pou mwen te trè gran. Men ou ka eseye padone m. Mwen pwomèt ou, ou p ap jwenn sa k pa bon lakay mwen ankò. Please baby, retounen nan fon kè m pou m ka santi m alèz. Manmi, mwen prè kounya pou m fè kè w kontan pou tout moman mwen te blese w yo. E mwen kwè kontantman sa ap dire pou toutan. Kounya, se ou m ap tann pou di m wi ou padone m, pou di m wi ou repran plas ou nan kè m. M t ap santi m byen e sa t ap fè m di byen anpil. Tanpri Esther.